Doudou. Bonswa. Si m deranje w, eskize m. Ah bon, on va conclure quelques mots. Dakò. Kòman w ye? M anfòm. Sensèman, m t ap twouve m trè raz pou m t ap pase la, pou m ta wè yon kreyati tankou w chita la pou m pa ta pwoche w. Bonswa. On dirait que m te gen rezon. Moman m te kòmsi t ap sot lakay mwen, m te jis santi yon bagay travèse m. E m gentan wè se ou menm ki rezon an. Ah bon? Yeah. An pasan. Poukwa? M fè anpil pakou pou m jwenn sa. M pap ba w manti, fwa dènye ou pèdi m. Mwen kout ou ti fanm frè m. Yo! M patnè m ou ye. M di w nou pral nan yon bòdi. Ou rete konsa, ou pa janm di m anyen. Epi se rete m rete konsa tout bagay pase, epi m pa gen kontwòl ou. Ah monchè, ou gen nimewo m menm, imajine w, depi w rele m yon apèl sèlman. Oh, mwen m pap ba w manti, ti grenn sa pou mwen li ye wi papa. Non papa, pou ou kòm, pa fè bagay konsa monchè. Oh, an sa m te kite l ale la non monchè m, oh. Bon mwen menm tou m pap ka kite l ale epi w ap di sa ankò. Oh, e sa w vle nou fè la? Ok, ok m gon ide. M gon ide? Yeah. W ap jis pase, w ap pase avan. Depi w pran nimewo a avan, ok, pa gen pwoblèm. Men m ap pase tou, depi m pran nimewo a, li pou mwen. Sa vle di la konsa w chwazi fè bagay yo. Evidaman. Pa gen pwoblèm. Ok, mache konkli. Alèz wi. Yeah. Ok, mwen m chita la. Degaje w Mati. Annik wè manzè m sote, konsa bouch mwen koule dlo. Mwen fon zofwe, byen gade, gentan sou san m pa wè w. Santi tèt mwen cho m ta manje, bak manzè k ap fè m siy o. Imajine m k ap peze, tach li vo plizyè kilo. Salut beauté. Bonswa. Si m deranje w, eskize m. Dakò. Kòman w ye? M anfòm. Sensèman, m t ap twouve m trè raz pou m t ap pase la, pou m ta wè yon kreyati tankou w chita la pou m pa ta pwoche w. Felisitasyon. Ok. Men, m pa konnen non, m pa konnen si se memwa m ki fè m defo. Men si m pa twonpe, m ap sonje m rankontre w yon kote deja. Ou si? Trè si. Tankou nou menm. Se sa sèlman nou fè pou viv. Depi nou ap pase, nou wè moun, nou wè moun chita, nou gentan te gen. Ou konn wè m deja, ou si? Kanmenm, m panse ke sa ka rive ou ka pa konn wè m. Men si m di m m konn wè w, m panse ou te ka mande m ki kote. M pa wè rezon m mande w ki kote. Dayè, m deja wè plan w. Vin la ak yon bi byen detèmine. M ap koute w, di m sa w bezwen. Anfèt, sa vle di lè w gentan jije m sou konpòteman m. M pa pral di ke m pi bon pase lòt yo. Men m panse ke sa m gen pou m di w la, m panse jis ban m kèlke minit, m panse ke. Waw. M pa mande w pou rakonte m istwa, m jis mande w di m sa w bezwen. M t ap santi m trè raz pou m ta deplase la, pou m pa konnen kòman m te ka fè pou m rankontre w ankò. Rankontre w ankò. Wi. Ki rapò? Kanmenm, m panse rankontre w ankò, sa fè m dibyen anpil. Men bagay ou pa t espere, m panse ke k ap bon pou mwen. Mwen menm li pa fè m byen non. Bon, sa ka rive. M panse ke, bon, kòm ou sou chòk, m panse ke m ap mande w yon grenn bagay, menm si w ta chich nan dènye degre, m panse w ap kapab ede m nan sans sa kanmenm. Ou panse sa, men w pa konnen. Bon, kanmenm, n ap eseye. Mete son merite a la pou mwen silvouplè. Pa etone w non lè w wè ou rele se yon vwa gason ki reponn ou. Paske nimewo a se pou mari m li ye. Ou ka kite m sèl silvouplè? Ok. M ka kriye wi nèg. M panse ke pa gen pwoblèm, se te yon plezi kanmenm. M pa anvi bay lame avè w. M gen yon sèl grenn konsèy pou ou. Lè nou fenk rankontre yon moun, avan tout diskou sa a w ap rakonte l tout literati yon moun ou pa menm konnen, eseye dabò prezante w omwen, mande kiyès, mande moun nan non l, pa menm di kiyès ou ye, jis, waw, kòman nou fè ye konsa? M panse ke sa k plis enpòtan pou mwen la, M panse ke touche m, touche men m ansanm avèk men w, m panse ke sa t ap fè anpil efè bò kote pa m. Menm avè mwen, sa t ap fè anpil efè. Kite m pale. Tande. Poutan, si w deplase la, yon moun mande w kòman w rele ti dam sa w t ap pale, yo pa konn non l. Ou fenk sot di m ou rele Malena. Ou si? Ya. Ou te mande m sa? Men kanmenm, m pa bezwen mande w li pou di m li. Dakò. M panse ke men solisyon an, m gen non an deja. Ok, ou mèt ale. Men sensèman, pou m mete w alèz, ou gentan manke m la. Poutan mwen m gentan pa ka wè l la. Sa ka rive. Kite m sèl silvouplè. Antouka, dosye a swiv. Wa rele mari m. Pa gen pwoblèm. Bless you, epi ke Dios te bendiga. Konnen lavi a genyen revè, kouri lavi, tonbe larivyè. Bonsoir. Bonsoir. On dirait ke m te gen rezon. Moman m te kòmsi t ap sot lakay mwen, m te jis santi yon bagay travèse m. E m gentan wè se ou menm ki rezon an. Ah bon? Yeah. An pasan, m fè anpil pakou pou m jwenn sa. So, m kriye lamaji. Non, sa se jis pou rigole. So, sa m fè w kado l jis pou bote w. Fason w ye a, ou vrèman atirant. Merci. Ok. M pap ba w manti, m reziste anpil avan m vin la. M fè plizyè pakou ale retou, ale retou. Ou konn poukisa? Non. Se lefèt ke m panse a yon desepsyon. Men, imedyatman m pran chemen pou m vin kote w. Men, lè m pran tan kòmsi pou m admire w, m wè lespri m ap di m yon bagay epi karaktè ou genyen ap di m yon lòt bagay. Kòman sa? Karaktè kòmsi m wè w genyen an, lè m ap gade w anfas mwen la, sa pwouve m ke ou se yon moun ki vrèman saj, ki gen yon karaktè nòmal, pandansetan lespri m te di m yon lòt bagay. Ou ka twouve ke m se yon enkoni ki vin kanpe devan w la la. Dayè, ou wè m soti nil pa, m ateri. Ah wi? So, m se Lovendy. E m abite pi ba a. Donk, m pa fè zòn sa souvan. Men m panse ou toujou chita la, pa vre? Wi. Ok. Mwen menm se Malina. Anchante Malina. Ok. E, anfèt, m ap di w mèsi pou sajès ou. Lefèt ke m ka di trè rapid, ou pataje non avè m. Ok, m ka poze yon ti kesyon? Dakò. Kiyès ki te ba w prenon sa? M pa konnen, antre man m marenn mwen. M panse ou ta sipoze mande. So, pou remèsye moun sa. Paske li ba w yon prenon ki konpatib ansanm avè w. Mèsi, m fè sa chak jou. Se vre? Wi. Ok, se byen. E, ya, m p ap ba w manti. M se yon nèg ki pa kòmsi tèlman soti fasil, tankou gen yon zanmi, pale avè l, tousa. Men m panse, sa k t ap, sa m di ki t ap travèse m epòk m t ap vin la, kòmsi, ok, m te sou wout la, m gen lenpresyon rezon an senp. Se ke m ta pral rankontre kòmsi yon ami jodi a. Bon, m pa di pou m pale yon jou, men pou m pale jiskaske kòmsi vin gen yon kòmsi gran relasyon ki egziste antre nou. Kòm ou di m, ou pa yon moun ki renmen sòti pou di gen pil zanmi. So, m pa konn si se vre, men m kwè kalite sa se yon bagay m te ka di m ap renmen lakay ou paske m pa renmen moun ki twò renmen zanmi bagay sa yo. Koz tou mwen m apèn vin ret nan zòn nan, m pa gen kenn zanmi, m pa gen moun pou m pale. Mwen pa t ap pwoblèm si nou te zanmi, dèfwa nou ka fè yon ti pale ansanm paske m vrèman strese lè m chita pou kò m la. Ok. M p ap di w m inik, menm jan tout gason renmen fè l. Le pli souvan, nèg la konn souvan ap di ke li inik, so, nenpòt bagay, so, li menm ki pi saj pou li. M p ap di w sa. Koz nou se gason vrèman, ok? Wi. Men, m ap di w sa sensèman. Lè m di w m pa renmen soti a, ya, li reyèl. Men se ke, kòmsi m pa janm jwenn yon bon rezon, yon bon koz pou m soti pran lari. Ok? So, m panse kounye a, m jwenn rezon an, menm si m konnen m ka pa wè w vrèman, m panse m ap pase la chak jou. Omwen, lespri w ta chita la, piske w di m renmen la. Ah wi. Anfèt, m santi nou kanpe la lontan vrèman. Ok, so, m pa konnen si toutfwa ou te ka ban m kontak ou, so, nou ta pale plis yon lè konsa, so, nou pa t gen rankont, jodi a se rankontre nou rankontre. Ok, yon lè m ta pwopoze w yon ti bar, chita, bay blag, jis pou n konnen plis. Fè m konfyans. Mèsi. Dakò. Dakò. M swete lè m rele w m jwenn ou atan. Dakò. Orevwa. Dakò. Yo man. Ah. Ak pase? Antouka man, m rive, sa m te gen pou m fè a m fè l. M soti ansanm avèk yon nimewo, men se pa nimewo manzè non. Kòman sa? Manzè lage nimewo marenn nan men. Yo. Yo. M pap ba w manti menm. Ebyen, mwen m gen batay la wi papa. Ebyen, degaje non papa. So, ou konnen mwen alfa. Ebyen yo, ann lache non. Ay! Ay!